Hello guys, kòman nou ye? Nou sou chanèl Ti Kwa Pwezi, m pote 5 bèl mesaj pou nou ankò. M ap mande w pou like, pataje, abòne si w renmen travay lan. Premye mesaj, vwa ou toujou fè kè mwen bat pi fò. Chak mo w di sanble tankou yon melodi mwen ta renmen tande toujou. Ou wè mesaj sa yo, lè w fin voye l bay moun ou, l ap happy. Dezyèm mesaj, lè m ap pale avè w sou telefòn, mwen bliye tout bagay lòtbò. Se tankou tan an kanpe pou nou. Yo, m p ap ba w manti, ou pran kè l, pran kè bebe a. Twazyèm mesaj, ou gen yon fason pou fè m santi mwen espesyal, menm avèk yon sèl mesaj. Mwen swete m toujou ka fè w santi m menm jan. Ou wè la, yo toutafè nòmal. Katriyèm mesaj la move nèt. Men katriyèm mesaj la, gen yon bagay nan souri w ki fè mwen anvi konnen tout ti sekrè w. Yo, ou pa ka pa pran kè moun sa, man. Senkyèm mesaj, chak ti pawòl ou voye ban mwen fè kè mwen tranble, mwen swete moman sa yo pa janm fini. Ya wè la, waw, byen pase. Si w renmen travay la, ou renmen mesaj yo, kite yon like pou nou, abòne avèk chanèl la, pataje l, kite yon kòmantè.